travay e. Lè peyizan plante. Antouka, nou menm jounalis, jodi a nou mal piti, nou vini pou nou pote sipò nou avèk tout moun k ap travay nan kanal la. Nou menm tout jounalis, nou vin la, nou met men, n ap fè dosye, n ap poste dosye paske agrikilti a li enpòtan pou tout peyizan. Peyi Dayiti, yo souvan di l, nou gen tè, nou gen dlo, nou gen solèy. E tè nou an, li rich. Kòm nou gen yon Leta fantòch ki pa vle akonpanye peyizanri a, ebyen jodi a nou jije bon pou ke tout jounalis ki te o nivo de Wanament e pou ke yo antre nan Malfeti e pou nou kapab konstwi, ede peyizan yo konstwi, nou kapab di yon ènyèm kanal ki se kanal de fyète a, pou ke nou menm pou nou kapab non sèlman e gen manje pou nou manje, pou nou ka ekspòte manje tou al vann nan lòt peyi yo. Pa bliye, dènye, nou gen yon mache bilateral, nou plis enpòte ke ekspòte. Kòm sitwayen angaje, ankò, jan m di nou an, li enpòtan, ekstrèmman enpòtan pou tout jenn gason pou fè yon koudakoud, ou dimwens kole zepòl pou nou menm nou kapab plante, pou nou kapab jwenn manje pou nou manje, pou nou kapab ekspòte, vann manje nan lòt peyi, pou nou kapab di ranfòse ekonomi peyi Dayiti. Paske lè peyizan plante. Nou wè n ap frape la wi, kòman sa ye? Bon, nou menm antanke jounalis, nou di nou pa ka kite popilasyon an, anben li menm ap fè travay la pou kont li, e l ap itil nou tou. E se youn nan rezon ki fè ke jodi a nou te deside pote fòs nou, pote kouraj nou avèk moun Malfeti nan dezyèm kanal sa ke yo lanse. Bon, mwen menm antanke pitit peyizan, m son fanm andeyò, mwen konnen ki enpòtans sa genyen e travay latè, paske mwen menm se avèk tè lan, paran m yo, yo menm yo fè edikasyon m ki ka pèmèt jodi an la m kapab kenbe yon mikwo nan men m. Jodi an la nou vini vizite dezyèm kanal lan ki se Malfeti e nou pa vini antanke jounalis sèlman, nou vini pou nou pataje fòs nou ansanm avèk sitwayen yo, ansanm avèk peyizan yo ki ap fè yon bèl travay nan plèn Malfeti. Di nou non kòman w santi w lè w kenbe pèl la, paske ou pami nou epi briskeman konsa ou pran pèl ou, sa vle di ògèy ou moute w? Alò, se avèk yon fyète ke jodi a la mwen kenbe pèl lan pou m bay kontribisyon m nan travay k ap fèt la. Se pa premyè fwa ke m kenbe pèl, jan m di nou an. E m konn abitye travay, ede, patisipe nan travay latè. Paske mwen, m soti, m leve andeyò, m grandi andeyò. Se, m kite andeyò a laj de 14 an. E m te gentan abitye e nan manevre pèl, nan ta de zouti ki pou travay latè. Ah, bon, sa vle di se pa pou la premyè fwa. Se yon kontantman, se yon plezi pou nou patisipe jodi an, pou nou bay peyizan yo yon kout men. Se vrèman yon plezi. Mèsi. Pote sipò. Travay sa k ap fèt la, kote ke yo vin ankouraje sa ke y ap fè depi plizyè ane. Se tankou nou p ap viv. Lè nou konstate ke Repiblik Dominikèn se ap ban nou pou nou manje, se bagay katastwòf. Ebyen, peyizan yo, yo revòlte e se sa ke nou te bezwen. Se revòlt sa, peyizan yo kòmanse, nou kòm jounalis, nou kòmanse revolisyon an nan bay enfòmasyon yo. Men pou nou montre ke nou solidè, nou renmen sa y ap fè a, pèl nou nan men nou, mikwo n, kamera n nan men n, ebyen, tout peyizan yo, nou di nou, kanal sa a, li dwe kontinye e nou dwe kontinye fouye kanal pou dlo kapab pase. M ap redi l, agrikilti se richès peyizan e se richès yon peyi. Yon peyi agrikilti a pa kanpe, se yon peyi ki pral tonbe nan povrete. E yon peyi ki pòv, ou pral wè jenn fanm, jenn gason ap fè tout bagay ki pa bon. E se sela ke nou rive nan peyi Dayiti la, tèlman pa gen manje, nou ka konstate kijan bagay yo ye. Donk, kòm jounalis, nou prezan, tout jounalis, kit nèg ki gen kamera, kit nèg ki gen pèl nan men yo, se menm bagay la, nou ankouraje pou peyi nou gen manje. Lè nou gen bon manje konsa, p ap gen nèg k ap gen gwo vant tankou tout lòt nèg dèyè a, nèg sa yo, p ap gen gwo vant. Tankou Vladimir. Wi, Vladimir, dèyè a la, nèg gwo vant. Ben, agrikilti a dwe kanpe pou ke nou byen manje, peyizan yo, n ap kanpe solid, jounalis yo ap poste tout dosye, jounalis yo pale, dosye ap poste paske peyi a bezwen manje, nou kòm jounalis nou bezwen manje. Ou menm ou vini antanke jounalis bò isit la, ki konsta w fè de travay la nan kolòn? Donk, e, m ap vin avèk kesyon sa, ban m reponn kesyon sa. Konsta ke m fè, mwen wè ke gen volonte toujou. Men nou jis pa gen leta. Ok? Gen volonte toujou, men pa gen leta. Sa k pase? Peyizan yo konstate ke chak ane y ap pèdi dè e dè milye de rekòlt paske pa genyen dlo. Dlo se pi gwo richès pou tout plant. Dèyè plant lan pa gen dlo, se si ke li p ap ka bay fwi. Enben, peyizan yo di, yo bezwen dlo, enben, yo pa gen leta ki responsab, yo pran responsablite yo. Yon leta ki pa pran responsablite l, peyizan an di li ap pran responsabilite l. E se konsta sa ke m fè la. Ou ka gade, gen timoun k ap travay. Gen granmoun ki 60 an, 80, ki la k ap travay. Sa vle di, yo vle pa depann de Repiblik Dominikèn, pa depann de nenpòt lòt peyi. Se konsta sa ke m fè. E donk, mwen voye mesaj ba tout nèg ki di yo se lidè. Si ou se lidè, ou pa ka ap nan plenyen ba popilasyon an tou. Ou dwe bay rezilta. Depi ou nan plenyen, ou pa yon bagay, ou pa anyen. Ou ka rele tèt ou tout bagay sof lidè. Konsta sa ke m fè la a, peyizan yo trè motive, popilasyon an trè motive, se avèk zong yo ap travay. Ti pèl sa yo pa sifi, yon kanal konsa, sa dwe genyen plizyè materyèl. Donk, m panse ke dyaspora a, ban m di nou sa, kote se se ou. Ou fè apèl a sektè prive an Ayiti a, pou pote plis materyèl pou moun yo. Donk, pa genyen sektè prive an Ayiti. Sektè prive konstwi. Sektè prive kreye richès. Nou genyen de gwoup endividi an Ayiti ki di yo boujwa, ki pa konstwi anyen. Kisa yo wè? Se souse popilasyon an. Se pran tout sa popilasyon an gen kòm richès, epi mete nan pòch yo. Donk nou pa ka pale de sektè prive. Si sektè prive a, si yo vle gen tit sa, sektè prive, desann pi ba epi fè richès. La n ap ka pale de sektè prive. Mwen panse sa. E jounalis yo bay egzanp lan jodi an la. Donk nou vini la antre frè epi sa k mete materyèl yo, yo pran pèl epi lòt konfrè yo ap filme yo. Donk se yon travay tèt ansanm, se pa peyizan yo sèlman k ap fè travay la, se tout peyi a k avèk yo, jounalis yo avèk yo. Nou panse lòt moun swiv egzanp lan pou n avanse. E ki mesaj w ap voye bay Leta santral? Bon, mesaj m ap di, gade motivasyon moun yo, gade volonte moun yo genyen, e peyizan sa yo, yo plenyen anpil ke Leta pa asiste yo. N ap di, mezanmi, moun yo bezwen travay, yo bezwen remonte sektè agrikòl lan, asiste yo. Epi, tout bagay pral. Sa vle di ou mande pou Leta envesti nan agrikilti? Wi, vin asiste yo, paske se vre, revolisyon agrikòl lan fò l fèt. E Wanament lanse l, Malfeti pran l, e l ap kontinye. Nou tande Tòbèk pran l tou. L ap kontinye, revolisyon. Tout 10 depatman, revolisyon. Ya, n ap avanse e nou bezwen sa, nou bezwen plis manje pou peyi nou fè plis manje, epi pou vwazen an sispann ranse avèk nou. Epi KPR, Kanal Pi Rèd wi mesye. Sa k ap fèt la, nou te vle ankouraje popilasyon an, ankouraje peyizan yo, pou yo konnen jounalis yo toujou bò kote yo, menm si ke nou la pou nou bay enfòmasyon e pou nou fòme yo, men de menm tou lè y ap fè yon travay pou nou montre yo sa y ap fè a, nou gen enterè ladan. Se youn nan rezon ki fè nou tout jounalis nou wè ki sou teren la jodi a, se enterè sa a ke nou genyen, lè ke dlo fin koule nan kanal sa a, anben, nan 2, 3 zan, pitit nou, oubyen pitit pitit nou ap kapab, anben, jwenn bagay pou yo manje, pou yo pa ret tann se Repiblik Dominikèn ki ap voye swa ti diri, ti bagay pou yo kapab manje. Mwen panse jodi a, se te yon plezi pou nou, pou nou te kapab ansanm avèk popilasyon an ki ap travay nan dezyèm kanal Malfeti. Donk ou wè gen anpil avni pou travay sa? Bon, pou nou menm, nou wè gen anpil avni, men sèl sa m ap mande, m ap mande a Leta santral, pou l voye je gade yo, jan ke moun yo ap plenyen de sa, e yo di yo pa ta renmen pou travay sa y ap fè la, pou l. Jan ke n ap gade a la, zanmi entènot, se konsa travay yo ap rapousuiv nan zòn Malfeti. Nou gade gwo travay vrèman ke peyizan yo kontinye ap fè. Donk yo di yo detèmine vrèman fòk yo rive e jwenn dlo ki pou al wouze jaden yo. N ap gade jan ke yo deja pèse tout espas sa la. Gade. Yo deja anpil gwo travay ki tan fèt pandan plizyè semèn. Donk yo pa gen materyèl, yo pa gen pwa lou ki pou pèse, se avèk men yo, pikwa. Ebyen vrèman yo fouye espas sa yo n ap gade la. Yo gentan vrèman pèse tout espas sa yo jan ke n ap gade an la. Kòman w ye? Mwen wè w ap travay la wi, kisa ki, poukisa w oblije vin travay la? M oblije vin travay la pou m kapab ede tèt mwen, pou m kapab ede tout Ayisyen. Depi kilè w ap travay la? Depi maten. Ou pa al lekòl? Wi. Ki klas w ap fè? Senkyèm. Annik m vini sot lekòl. M fin etidye epi m vin nan kannal la. Sendomeng. E bèt kale Sendomeng. Oh, oh, gwo deklarasyon w fè la wi. Poukisa w di se bèt kale Sendomeng? Paske jan Dominiken ap pouse Ayisyen la tankou se chen ki pa gen mèt la. Ayisyen gen mèt. Nou salye w zanmi entènot, jodi a se mèkredi 6 desanm 2023, ebyen la nou nan Malfeti, nou konnen la gen yon kanal ke moun nan zòn sila yo ap fè pandan plizyè fwa nou menm nou te deplase vin pèmèt ou wè kòman sa ye, ebyen kòmanse fè vrèman fouye yon bon pati, pèmèt ou wè kòman y ap rapousuiv ansanm avèk travay sila, antretan zanmi entènot. Y ap pele tè e zanmi entènot ou menm k ap voye kòb bay fanmi w zanmi w an Ayiti pa bliye itilize Sendwave espesyalman ou menm ki Ozetazini ki Kanada ki Lafrans e pi bon e pi meyè aplikasyon pou itilize lè ke w ap fè transfè se Sendwave e pou itilize pou zanmi w fanmi w kapab resevwa lajan nan yon bat zye. Kreyasyon ki, moun nan ki vin avèk kreyasyon pou kanal la fèt, e Cosmos rele Jonathan, agwonòm. Agwonòm Jonathan. E ou menm, kilè ou vin, depi kilè ou vin nan travay sa? Bon, depi te kòmanse nou ladann pou ata, se kan li fini, oubyen si m mouri, si lanmò mete pye. M pap ladan, men depi Bondye fè m la m poko mouri, m ap toujou kenbe yon espwa. Espwa ladan. Dlo, kanal sa n ap fè la, ki dlo n ap espere ki vin ladan la menm? Ki bò dlo ap sòti? Marion, isit ki tayi, anwo Mayobi. Anwo isit, pi wo la si samdi. Wi. Alò, La a tou, n ap kite l an tè bati oubyen n ap mete blòk? Non, n ap kanalize, kanalize nèt. N ap mete blòk epi nèt epi al jete nan lanmè. Paske la ou pa ou pran pati tè koupe la. Ebyen bon, se akoz de lapli ki koz ki fè tout tè sa pa plante. Ou konprann? Men, si kanal, si nou te jwenn dlo sa, jan, jan, jan zòn nan ye a, li pa te ka konsa. Non, li pa te ka konsa. Paske nou t ap gen yon resous. Paske ou wè jounen jodi a, n ap pran yon move baf devan Dominiken. E konsi n ta le di w menm, sanble se Bondye menm ki voye prezidan an pou li vin atake nou menm. Paske si se pa te Bondye, prezidan pa te ka fè travay sila. Men akoz de Bondye, m espere yon jou, kanal sa te reyalite kanmenm. Lè w di Bondye prezidan voye vin atake nou an, se a di se sa l fè a ki mete motivasyon an nan men nou. Se pa lè anwo a ki ban nou kouraj, ki ban nou, ki ban nou benediksyon pou nou ka vin kanpe nan sila, pou nou fè, pou nou, kòmsi prezidan an mouri men li kite yon papye ki te ekri pou li ka, pou yo ka, pou nou jwenn sovè. Ou konprann? Prezidan an mouri, men li kite yon papye, donk ki byen ekri pou ban nou èd nan sa n ap fè. Pè, a ki laj ou genyen menm pou n wè ou kenbe yon pèl nan men w pou w ap travay konsa? Bon, m mande m sa m ap ba w li. M gen 83 zan. A 83 zan, ou santi w gen fòs vrèman pou. Wi, m gen kouraj, wi. Bondye ban m yon ti pèmi toujou. Malgre fanmi nan di m pa travay, men m tèlman kontan amelyorasyon travay la, fò m blije vin kanpe ladan ap patisipe ansanm ak frè m yo. Men, di nou non, e tè isi an, ki sa l ka bay kòm.